25 bagay, lòt la ekri, li di e sèlman an Ayiti nou ka wè l. Nan 25 lan gen youn, lè n rive sou li, n ap fè yon jan nou madouye kreyòl la. Li di, premye bagay lan, se sèl an Ayiti moun rele anmwe kontantman lè yo ba w kouran. Se sèl an Ayiti, nimewo 2, se sèl Ayiti, kòb yo bay prezidan an pou l manje pa jou ka peye 18 mwa travay yon pwofesè lekòl. Twazyèm bagay w ap jwenn se sèlman an Ayiti, se sèl an Ayiti moun fè legim ak mango fransik wòwòt. Katriyèm bagay li di, se Ayiti w ap jwenn li, se sèl Ayiti ki gen plis ministè pase lopital de referans. Li gen senkyèm gwo koze a, se Ayiti sèlman w jwenn li. Li ba w defi w al jwenn li lòt kote. Li di se sèl Ayiti yon machin ap travèse 3 depatman ak 50 kabrit pandye sou kote l epi moun yo anndan l, kabrit ap bave sou moun. Tout lide m di m Ayiti te joure yon granmoun. Li di se sèl Ayiti, lè ou rele anmwe, si te gen polisye la, yo tout kouri. Li di se sèl Ayiti, yo vann sim telefòn nan laye ak bak sirèt. Li di se sèl Ayiti, si ou te fè manje dimanch, ou pa gen dwa fè lendi. Chofè. Ou va wè, yo pa ka manje l, yo dejwe l. Toulèka, antoulèka, lè Jezi vini, m ap kenbe yon gwo drapo ayisyen nan men m. M ap souke l anlè konsa. M ap souke l jis pou Jezi ka wè m. Tonton monchè, ou panse lè Jezi vini se nou menm li pral wè antanke pèp menn? On pèp k ap viv tankou chen manje chen. Bon lè fini ankò, poukisa w oblije ap souke drapo a anlè, kenbe l nan men w la tou? Jis pou Jezi ka wè m te nan lanfè deja, pou l pa revoye m ankò. Look at the top of his head.